Wi, byeneme, gon seri de bagay pou wè, mezanmi. La fois dernière, frère Siméon m'a appelé au téléphone pour me dire, oh oui, pasteur, j'ai un petit problème. Mais dis frère Siméon, dis-moi tes problèmes. Je suis ton berger. Lè w gon pwoblèm, se mwen pou di yo, di m yo. Men si yon kaka w al pale, ou pa menm bezwen anonse m li menm. Si se yon watè w vle di, ou pa menm bezwen vin di m li menm, sa ki di pou sa menm. E kòmsi m te konnen. E frè Siméon rele mwen pou l di m, o wi pastè, pwoblèm mwen genyen se ke je veux être pasteur comme toi. M di frè Siméon, atansyon! Pa voye kaka la a! Bagay yo pa fèt konsa! E pa anndan manman w ap rantre la a! E pa konsa konsa m pastè a, e katran detid m fè nan teyoloji. Mwen men mwayen de w fè, epi chak swa m pa ban kou m vèsè, m pa ban kou m vèsè. Pita, madanm mwen k peye sa, kretyènman. Kouman w vle wè pou ta pastè menm jan avè m? Chak jou, legliz gon ekip watè l ap fè m. Lòt jou m ap dòmi, pandan ke je me reposais tranquillement, paisiblement, dans mon lit, en pensant à ma femme et mes deux enfants qui sont à Los Angeles. Et soudainement, j'ai reçu un appel. Il y a une sœur qui m'a appelé au téléphone pour me déranger. La sœur m'a décontrôlé. Elle m'a dérangé en plein sommeil pour me dire, oui, pasteur, mwen menm m gon ti pwoblèm m dòmi. M di, ma sœur, jounal moun gen pwoblèm sa yo, al plenn bay Bondye, paske Bondye ki met dòmi nan je w, m pa met dòmi nan je w, vagabòn. M pa met dòmi nan je w, pèlen, amèn! Amèn! Li te pati l al fè chacha deyò, l ap bat nay, li pèdi jou, li pèdi nwit. Epi l vin di, pastè, m gen pwoblèm dòmi. Sa m ka fè pou ou? Sa m ka fè pou ou, malandrèn? Kisa m ka fè pou ou, rès kiyè? M pa ka fè anyen pou ou. Lè w gen pwoblèm sa yo, e bay Letènèl pou plen. Se li k konn fè mirak. Se li k fè e defè. Se li k alfa e lomega. Se li k kòmansman e lafen. M sonje nan nòs Kana, Bondye te fè dlo tounen diven. Li fè dlo tounen di? Diven! Gon vakabon k rele m nan sal la, li di m konsa, o wi pastè, èske si se watè Letènèl te jwenn, èske li ta ka fè l tounen janbon? M di mon frè, lwen de la! Ou kaka mon frè, e pa vre, li pa t ap kapab! E menm si l ta fè l, ou pa t ap ka manje l, paske ou ta wè nan kondisyon l fèt, ou pa t ap ka manje l. Amèn! Amèn! Li mande m èske kaka ta ka tounen janbon? Paske Bondye te fè dlo tounen diven. Kon se de bagay, lè yo rive w, lè yo rive w, ou oblije plenyen, ou plenyen sò w, ou pran bal ou ofon. Frè a ap bay yon temwayaj. Li di l te nan legliz, lè l te nan lemond. Kon se de bagay ki te konn rive l, bagay sa yo, li pa t an amoni avèk la volonte de Dye. Li di lè l te deyò a, li te tankou grenn mayi ki te anndan yon boutèy. Louranj! Li te tankou grenn mayi ki lage atè. Satan li menm e te kòk la l te ye. Lè m di kòk la, e pa betiz m ap di. Lè m di kòk la, w konprann e poul, sa w konnen, bagay poul, manman poul, papa poul. Satan te kòk la l te? Li te ye. Li di lè Satan e kòk la l te ye, lè w se yon grenn mayi ki atè lage konsa, Satan ka fè nenpòt kout bèk sou ou, li ka fè nenpòt bòt sou. Sou ou. Li di kounye a l konvèti. Letènèl chanje lavi l. Li di bay gras a Letènèl, amèn. Amèn. Kounye a l se yon grenn mayi ki anndan yon bou. Boutèy. Kòk la, chak kout bèk li fè, e djòl li k ap kase, amèn. Amèn. Paske pitit Bondye a, li pou anba zèl. Lè m di anba zèl la, e pa anba zèl sa nou konnen an. E pa anba zèl sa nou konnen yo. Men anba zèl bou. Bondye.